Bonjou, bonswa. Non pa m se Kado. Bon, m ajoute yon ti bagay ladann, se Kado Trip. Lè w moute sou YouTube la, se konsa w ap jwenn li, Kado Trip. Mwen ouvè chanèl sa, se jis pou m ka fè yon travay mache pou tout jèn ki vle travay. Bon, stil de bagay sa yo, se makrame, yon stil de sandal ke nou vle fè pou tout moun ki ta vle aprann. Bon, nou gen plizyè fòmil la. Bon, fòmil nou vle kòmanse jodi a, se yon braslè. Se braslè nou vle fè, m pa konnen si gen moun ki ta vle patisipe ansanm avè m, se nan stil de braslè sa yo. Stil de braslè sa yo nou pral fè. Stil de braslè sa yo nou pral fè, nou pral kòmanse. Premyèman, nou bezwen yon, nan bon lang pa m nan sa rele palèt. Nou bezwen yon bwa, konsa la pou nou pran de grenn klou, pou nou kloure l. Anpi nou bezwen yon fil. Fil la nou pa bezwen gen yon mezi fiks. Se pi devan nou pral bezwen mezi fiks. Lè nou pral bezwen nan sandal, nou pral bezwen mezi fiks. Pou kounya nou pa bezwen mezi fiks. Fòk de tèt sa yo kapab egal. Lè yo fin egal, nou mare yo. Bon, dja m fin mare. Kounye a n ap bezwen yon branch fil. Pou jan m te di nou talè a, se lè nou lan sandal, n ap bezwen yon mezi tankou yon santimèt ki pou ba nou mezi sa dirèk. Jis nou poko bezwen 2 santimèt, nou ka pran yon mezi konsa. Yon mezi konsa, k ap egal sa avèk braslè n ap bay la. Epi nou pral kòmanse. Epi fòk de tèt fil yo kole ansanm, ya pou yo ka ekivalan nan nenpòt lè w ap fin fè braslè a. Ya, de tèt fil mwen yo bon kounya la. Sa m pral fè, m pral kòmanse travay. M pral kòmanse travay, nan travay w ap fè a, obligatwaman, nan travay w ap fè a, fòk braslè a ka sere. Si l pa sere, w ap santi braslè a lach nan ponyèt ou, e w ap santi travay la pa ase bèl. Men lè braslè a sere, se yon bon travay w ap fè. Kote moun nan jwenn li an, depi moun nan gade l, l ap gentan wè braslè a anfòm, braslè a di. Dja l ap di yon pakèt ane nan ponyèt ou. Fil sa se pa yon fil bagay k ap kase. Dja nou kòmanse. Gade. Anpi fil sa, gade byen. Nou pran premye pwent sa, anpi nou pase l anba fil ki mare a. Anpi nou voye l sou lòt la. Anpi nou pran lòt pwent la, nou pase l nan mitan l. Ya. Anpi nou pran lòt sa, e sa nou te pran premye, apre nou pran dezyèm nan. Nou pase l menm jan ankò. M pa fè l vit, paske se premye kou a, m bezwen nou tout aprann. Ya. M tounen pran lòt la ankò, sa m te pran premye a. Nou voye l sou dezyèm nan. Lòt la ankò. Answit, pou jiskaske nou tèmine. Bon, pafwa nan fè l tou, si ou ta santi de sa yo ap ba w pwoblèm, ou ka itilize yon gan pou plis pwoteje men w. Men lè kou a kòmanse anfòm, sa pral mande pou m itilize gan. Sa ankò. Nou wè kòman l kòmanse ap ale. Pase si nou sere l, l ap vin sòti pi byen pase jan m ap fè l la. Pase ak sere a, travay la ap vin pi bèl. Bon. Bon, mezanmi, m pap ka, m konnen m fèk ap kòmanse nan, pou m kòmanse ba nou kou a, m pap ka kontinye revele l nèt, men antanke mezi powèt m ap bezwen nan, mwen jis vle kòmanse kou ansanm avèk nou, pou nou ka kòmanse konprann. Antank mwen ke mwen wè moun vle aprann li, moun ap anba kòmantè yo, moun ap pale, yo vle aprann li, y ap bay bèl ti tèks, jis m ka kontinye pou yo. Men pou pi devan, depi nou konn fin konn fè braslè, m ap aprann nou moutre nou fè sandal, bagay sandal sa yo, aprann nou moutre nou fè yo.